Bonjou Ayiti, bonjou Kafou, bonjou Fitimi. Istwa sila, se istwa yon manman ak yon papa ki mouri ki kite de lèzanj nan vil la. Premye a se te Kendji, men li gen ti sè l pou l okipe, ki sou do l, ki sou bra l, tout lasent jounen. Manje se li, rad se li, tout se li. Ebyen nan istwa sila, m pral rakonte w kijan chèche lavi konn detwi lavi. Istwa sila se yon istwa ki pral pèmèt ou konnen plizyè bagay nan vi sa. Pa egzanp, pou pa janm pran desizyon nan tèt cho, fò w toujou poze w. Ebyen ann swiv avè m kijan istwa sila pral dewoule. Bonswa manman. Balèn sa m ap ba ou l, w ap di tout sa w bezwen ladan l. W ap di tout sa w bezwen. Tout bagay nèt. Nèt. M ka pale pou ou? Ou prete lajan nan men yon bòs, ou bezwen remèt li. Wi. Ou pa jwenn lajan pou remèt li. Ou vin la, ou vin chèche lajan. Depi ou vin la, w ap jwenn lajan. Men w ap fè yon senp ti bagay. E m ap voye w, ou pral nan Kafou 3. W ap jwenn lajan. Men lè w rive, pa pandan w ale w ap jwenn lajan non. Kilè? Demen si Dye vle? Demen si Dye vle a midi. W ap pase nan kafou a, w ap jwenn lajan. W ap pran li, w al avè l. Lè w fin pran lajan sa a, pa gade dèyè non. Ou konnen lajan dyab pa konn pase konsa. Premye moun k ap rele w oubyen k ap salye w la, se li k ap pase. Tout bagay sa ladan l manman? Wi. Apre sa, e w a tounen fè dyab la. Sa w di la, se li k ap fè. Se li k ap. Ka jwenn lajan pou remèt fò sa. Men premye moun k ap di w bonjou, premye moun k ap rele w la, se li menm k ap pase. Apre w fin jwenn sa w bezwen an, m ap tounen kote w. W ap tounen kote m. Se pou w fin jwenn sa w bezwen an, ou rezoud pwoblèm ou. Apre sa, w ap tounen kote m. Enben oke, mèsi anpil manman. Demen si Dye vle. Pa gen pwoblèm, pitit gason. Kenbe la. Mèsi. Dego se yon bagay pitit gason m fè. Li vin dèyè lajan, li pa di m konbyen lajan l bezwen. M konnen fò l tounen kanmenm. Ap bon pou mwen, semèn nan la m pral danse. A tou jwenn yon sakrifis. Sa m pran kout gòg pou dyab la. M ap tann li fò l tounen. Oh! Zafè m pantan. Sa gen la? Ou fè m pantan, ou vin mwen isit mwen konsa. Eskize m si m deranje. Sa rive, sa rive. Ou konnen nou la n ap veye lari a, n ap brase. E sa wi. Li fò m ba w mine. Ay, di w pa janm satisfè, sa m te ba w avan an pa t ase. M te gen lòt bagay m t ap jere, sa fè m vin dèyè kòb sa la, m gen lòt bagay ki pi enpòtan m pral jere. Bon, nan plas menaj ou, genlè e pa pou w m ye. Ou tout pou mwen wi, depi w te gentan asepte avè m. Non, m pa, ou wè vre m nan ras kabrit, kounya a di m tonton, m pa pou w, m kouzon. M pa pale de sa, ban m kòb nan men w. Kòb sa. E pa avan la m ba w kòb. M di w deja, ou eseye konprann. M te gen yon bagay ki enpòtan m ta pral jere. Kendji, Kendji! Yon zanmi fèk fè nan git la m pral montre nou. Non, m pa gen zanmi mwen menm. Ok la lady. Kòb la m bezwen. Wi la. Lè fini va fè yon bagay bouch fò. Yo, sa k pase? Men, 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 men. Yo, sa k genyen menm frè? Poze, ou salye la. Mwen ap vle tankou poul ki pran move bòt. Ou rele m menm. M ap montre w lady a menm, sa m te pale w de li, mwen sa m di w. Talè, m ap pale avè w, pa wè mwen se w jis rele zanmi mwen konsa. Di, konnen m pa nan tenten, pa se misye la k fè m pa ka sèvi yon bagay non. Sa e mank de respè li ye, li ye. Lady Foli, ban m regle yon lòt bagay ki pi enpòtan. Paske zanmi m toujou la pou fè l jere dil yo pou nou. Lady je peux. E fanm. Yo, ki kaka w fè menm? Kalme w, kalme w. Non, non, pa fè, wè, m pa vle leve men m sou devan demwazèl la. Tande, tande, tande. Ou di m, ou voye m al yon kote, e pa vre? Epi kounya la, ou pran. Wè, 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 mwen bon. Sèl sa bon menm. Ah, mwen pa, ou pa koute kòlò, pa koute kòlò tounen. Mwen te kouri menm. Mwen bwa gon koulè, li depoule l devan m. File, nan bouda m. Yo, mwen te kouri lòt bò a, wi menn. Sa k tonbe menm? Monchè, dam nan ban m bagay yo fre. Li di m konsa avèk manbo a. Li di m konsa demen si Dye ve baz. Li di m konsa demen si Dye ve a midi nan Kafou 3. Li di m bò lakay mwen m ap fè. Men si fè l pran plis. Sa m konnen, m ap oblije. Mwen e bezwen m bezwen, m ap oblije baz. Demen a midi, e sa l di m. N ap la depi a 10 è. Men depi minwi, sa ka fè l di mi, sa gen midi e gen minwi. Midi ki dwa minwi pou ou. Ou ka fè m. Mwen, m ap ret veye. E pa ou kafou, sèl, ou sèl kafou gen bò lakay la. Wi, sèl kafou anlè a, wi. M ap ret veye la sèlman. Si w di kafou e la. M ka. M ka, m ka. Se, m ap veye. M ap veye demen si Dye ve a pou m wè. Monchè, se sa m ka di, antouka men. M vrèman dezole menm, koz m fèk patnè w se vre, ou konprann, men sa fè m mal antanke jèn moun. Men ou konn nan lari a baz, depi nèg la pa patnè w, se goumen w goumen pou viv. Ou konprann sa m vle di w lan? M pa gen kòb la pou m ba ou, se vre men m pa konnen menn, depi m gon kou m ap mete sou li, kit li te bon kit li pa bon n ap frape l menn. Pase fò m fin ede w pase, pou m fin devlope l, pase mwen k mete w nan tout sa w ye a la bro. Ou konprann sa m vle di w lan? Bagay yo mangonmen nan menm la epi. E sa k pi rèd li pa di w la menm. Dam nan di m konsa, lè m al, lè m al jwenn kòb la nan kafou a fò premye moun ki vin rele m nan ap pase. Fò w fè atansyon menm pou lè nwèl la, fò w pa pale avè m, mwen vle di nou, pou w pa di m anyen. Èl di premye moun ki rele m nan, li p ap pase. Sa sa m vle di nou an, men, mwen m pa gen pwoblèm ak sa. Sa fè ke nan lavi, nan lavi a fò gen non chinwa, men. Antouka. Nou pa t kase non byen. Si m te lè a ching ching bing chung ching chang, nou t ap kase l fasil menm. Antouka. Bon, ban m fè w konnen yon bagay, ban m fè w konnen yon bagay. Ou te gentan mete m nan sitiyasyon sè. Men, mwen menm m chwazi jere sa nan yon fason paske deja nèg la ta pral ouvè yon bak tou talè a, men m jere sa nan fason pa m. Ou menm ou pran konsyans pou w nan fason. Si se pa ta pou fè kou, nou t ap goumen baz. Nou t ap goumen. Nou t ap goumen. Jan nou ye a la, ou ka goumen ou menm? Nou t ap goumen baz. Antouka frè m, demen si Dye vle. Repete aprè m, nou t ap goumen. Demen si Dye vle randevou, ok? Nou t ap goumen. Ou, li t ap bat ou. Demen si Dye vle randevou. Tande sa. 10 è, jan l di m nan, n ap gentan anlè a pou n tann dam nan. Tande sa. M pa konnen si se li k ap vini an pèsòn, m pa konn sa l ap voye, men di l n ap jwenn kòb la. Si vini. Antouka mwen menm, ou wè m ap pase wi. E travay m ap chache frè m. Travay m ap travay. M pral chache travay tande. M pral kòmanse vòlè telefòn bò isi a. M vòlè wi. M pa nan vòlè avè w. Sa w fè deyò a menm? M bezwen w anndan wi menm. Ou konprann kòman se gon frekan m pa nan bagay sa tande papa. Bon sa sa l ye la, ou poko di mwen non. Ou pa kalite w mwen m bezwen misye. Non m pa konn si misye anlè non. Fò jere fò misye mwen m bezwen misye. Men m ap fè sa. Men kisa m fè? Bezwen. Ou wè patnè a? Wi. M te bay kòb la. M te ba misye mwa, m ap kouri sou semèn nan, mwen m pa ko wè l. Sa vle di m bezwen nou lakay li tou, fò fon vizite misye mwen. Men sa m fè, sa pou m fè. Moun nou jwenn, kraze brize. Pa di nou tiye l non. Whatever moun nou jwenn kraze brize. Men bak tout bagay ladan. Pote misye ban mwen. Ebyen ok. Se mwen m ap kouri sou mwa, m pral kouri sou mwa la, m pa pèdi kòb mwen non mwen. Ebyen ok. Ebyen. Yo, yo, pa bliye sa boss la te di nou. Yo, bon ti bagay, wi. Non, bon, sa va la, bon, sa va la, mwen la. Non, papa, non, chè, pa gen sa, men. Devan, devan, devan. Ah, sa gen. Wè Lady, vin la m pare frè w la. Bon sa k pase di frè w la, n pa bliye l, e pwochèn, wè n pa touye pou ka pot nouvèl la ale. Pwochèn fwa, nou vin la, misye pa bay kòb la, w ap pèdi lajan a tout frè w la tande. Sa n gen avè l menm oh! Ou konnen lajan dyab pa konn pase konsa. Premye moun k ap rele w oubyen k ap salye w la, se li k ap pase.